Bonjou, bonswa tout fanatik foutbòl, byenvini sou chanèl Benel Foot la. Ou menm ki poko abòne, fè sa kounya, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo ke nap lage sou chanèl sila. Ebyen rapidman nap antre nan aktyalite foutbòl la nan peyi Despay anndan ekip Real de Madrid la. Ebyen dirijan madrilèn yo menm yo deja fè anpil chanjman nan sak pou avèk nimewo jwè yo. Ebyen 2 elye brezilyen yo nou pale de Vinicius Junior e Rodrygo Goes, ebyen nèg sa yo menm yo pral kapab pote yon lòt nimewo apre nou konnen ke Marco Asensio li menm li kite ekip Real de Madrid la menm jan avèk yon nèg tankou Eden Hazard ki kite ekip madrilèn. Ebyen dirijan ekip Real de Madrid yo deside pou yo bay avèk elye brezilyen Vinicius Junior Ebyen nimewo Eden Hazard li menm li te pote a ki se nimewo 7 ke nou konnen Cristiano Ronaldo li menm li fè anpil bagay avèl ebyen yo konfyel avèk elye brezilyen an nou vle pale de Vinicius Junior ki genyen yon kapasite li kapab pote nimewo sa e nou kwè li pral fè siksè avèk nimewo 7 sila e nimewo 11 ke Marco Asensio li menm li te pote a. Ebyen se dezòmè kounye a menm se nan do yon nèg tankou Rodrygo Goes ke nou pral kapab wè nimewo ke Marco Asensio li menm li te pote anndan klèb Real de Madrid la. Yon lòt kote dosye Ballon d'Or 2023 kontinye ap fè pale de li apre nou konnen yo te fin site 2 gran favori sa yo kòm Lionel Andrés Messi e yon nèg tankou Erling Haaland ki kapab ranpòte twofe sila. Ebyen nap fè w konnen ke papa Kevin De Bruyne rantre pitit li a nan konba a kote li fè konnen si Kevin De Bruyne li menm li pa ta ranpòte balon dò sila konnen nèg yo nan sak pou avèk magouj kote li fè konnen ebyen Kevin De Bruyne li menm li jwe yon bon sezon 2022 2023 avèk klèb Manchester City a kote nou konnen yon triple ke Manchester City li menm li fè pou sezon 2022, 2023 e nou konnen ke Kevin De Bruyne li menm li se yon pyon anndan ekip Manchester City a. Ebyen si nou ta wè kisa Kevin De Bruyne li menm li fè pandan sezon 2022, 2023 a, ebyen Kevin De Bruyne li menm kisa li fè, li chanpyon Lig dè chanpyon avèk ekip Manchester City a. Menm jan avèk Erling Haaland, li pran Premye Lig la e li pran FA Cup la, li meyè pasè an Premye Lig lan, li meyè pasè Lig dè Chanpyon an e n ap fè w konnen ke misye li menm li vrèman jwe yon bèl Lig dè Chanpyon, yon bèl sezon avèk klèb Manchester City a. Ebyen papa Kevin De Bruyne fè konnen li rete kwè ke Kevin De Bruyne li menm li kapab ranpòte premye balon dò l nan karyè l. Selon sa Mundo Deportivo ta fè konnen ebyen ansyen jwè Real de Madrid la nou vle pale de Isco Alarcon, misye li menm apre nou konnen li fin lib kote li tap jwe anndan ekip FC Sevilla li te kraze kite sa avèk klèb la. Ebyen misye li menm li kapab al pase yon ane anndan ekip Rayo Vallecano a. Yon lòt kote aprè klèb Al Hilal la li menm li fin pran echèk nan dosye Lionel Andrés Messi a nou konnen ki te deside rejwenn ekip L'Inter Miami an ebyen Al Hilal li menm li deside pou l kapab deplase pou l al kapab rantre nan dosye Neymar Junior ebyen yo dèyè jwenn sèvis atakan brezilyen Neymar ebyen yo ofri avèk klèb parizyen an yon afè de 45 milyon dewo. Mèsi a ou menm ki tap gade videyo sa pa bliye like abòne epi pa bliye mete Jezi nan lavi w zanmi m a la pwochèn.